Pèsepsyon lari a konn ap di Boudjou malad. Yo konn ap di Boudjou vin piti. Konn ap di Boudjou bòkò nan menm epòk sa a, 98. Alò se son lari a. Pèsepsyon e opinyon piblik te konn ap kòmante sou Boudjou, Boudjou malad, Boudjou te konn ap pase fè cho nan gwòj li pou l bay vwa. Se yon pakèt, se yon pakèt. Ou konnen, lè w sipèsta alepòk, fòk yo lonje dwèt sou ou pou yo di w tout bagay sanble avè w, ou konprann. E nan, m panse ke Boudjou te vin malad pou tout bon vre. E nan fen 98 pou antre 99, Boudjou te vin bon malad la. Alò sa se enfòmasyon, Boudjou te vin bon malad la. Men m ap raple nou, bagay nou pa t konnen, se 2 atis nan konpa a ki t ap manje Boudjou. Bon, m pa konn si se pou nivo sipèsta misye alepòk. Sa se Boudjou alepòk, lè w pale de Boudjou alepòk. Haitian Boudjou, Haitian Boudjou, Haitian Boudjou. Se yon gwo non, wi. Ok. Ansyen manm Fugees sa, se yon gwo non. E paske lè m di nou ansyen manm Fugees la, n ap sonje misye te kòmanse avèk nèg Fugees yo. Se aprè misye vin debake Ayiti, misye vin fè rès ba yo ak vin pase. E m ap raple nou tou, te gen 2 pi gwo sipèsta alepòk. Se Haitian Boudjou epi Top Adler Man. Paske nan kòmansman Kin Pase, 1994, m ap raple nou Kin Pase, Kin Pase fòme